Youn nan kesyon anpil moun ap poze m, kòman yo ka fè pou yo jwenn viza pou yo ale Meksik? Ebyen nan videyo jodi a, se sa menm mwen vin pale nou. Kòman nou ka fè pou nou jwenn yon viza byen fasil pou nou rantre Meksik nan moman sa? Mwen konnen gen anpil moun nan moman ki ta renmen al fè yon vizit Meksik. Viza Meksik la se youn nan bagay ki pi fasil. Men malerezman, gen anpil Ayisyen ki pa konnen kòman pou yo fè pou yo jwenn viza pou yo rantre Meksik. Fò m di nou byen, gen plizyè tip de viza. Plizyè kalite viza. Men se ou menm ki pral konnen ki jan de viza ke ou bezwen. Imajine w si w ta yon etidyan, ou ta di bon pa gen pwoblèm, ou pral etidye Meksik. Ou ka jwenn yon viza san pwoblèm. Si w se yon moun tou ou ta di bon pa gen pwoblèm, ou pral travay Meksik. Ou ka fè yon demand viza pou w al travay Meksik. Si w ta yon moun tou ou ta di bon pa gen pwoblèm, ou se yon moun k ap travay nan peyi ke w ye jounen jodi a, ou ta renmen al fè yon vizit Meksik. Ou ka toujou al fè yon demand viza. Lè ou rive, y ap ba ou l. Gen anpil moun ki toujou ap poze m kesyon, moman sa yo, ki di, Diene, m ta renmen al Meksik. Èske si m al fè yon demand viza, y ap ban mwen l? Ebyen, mwen vin di w nan videyo a, ou ta renmen al Meksik vrèman, se ou menm ki pou konnen, ki pou al fè demand viza w. Paske mwen konnen depi w al fè demand viza, w ap jwenn li. Gen yon jan tou, ou ka ale Meksik san pwoblèm. Imajine w si w ta di bon ou se yon moun ki gen yon antrepriz. Pandansetan ou gen yon antrepriz, ou ta di bon ou pral vizite Meksik, ou ka ale san pwoblèm. Gen plizyè tip de viza. Youn nan bagay ou sipoze konnen lè w pral mande viza Meksik la, ou se yon moun ki pou sipoze mete tèt ou an plas. Paske lè ou rive devan konsil la, li gen anpil kesyon li pral poze w. Divès kalite kesyon konsil la pral poze w. Si lè ou rive devan konsil la, ou kòmanse bay tèt ou pwoblèm, ou kòmanse ap tranble devan konsil la, lè sa, konsil la li menm, l ap gentan wè ou pa pral vizite, se rete ou pral rete. Se sa k fè, lè ou pral fè yon demand viza pou al vizite Meksiko, pou al rete Meksiko, ou sipoze mete tèt ou an plas. Se moman ou sote. Paske, viza Meksik la se youn nan bagay ki fasil. Gen plizyè jan ou ka deside pou al fè demand viza Meksik la. E fò m di nou byen, youn nan bagay anpil moun ap poze m kesyon de li, de viza Meksik la. Mwen gen plizyè zanmi m tou ke m voye fè demand viza. Lè yo rive, ki jwenn viza, k ap temwanye kòman yo jwenn viza fasil. Ou menm k ap gade videyo sa, ou ka toujou al fè yon demand viza. Men se ou menm ki konnen ki tip de viza ke ou vle, paske gen plizyè tip de viza. Se sa k fè, lè ou pral vizite yon peyi, ou sipoze panse, èske se etidye ou pral etidye nan peyi a? Lè sa, si ou pral etidye, w ap fè yon demand viza etidyan. Si ou pral travay, w ap fè yon demand viza travayè. Si w pral viv nan peyi a tou, w ap fè yon demand viza san pwoblèm. Ou pral vizite, w ap fè yon demand viza touris. Gen plizyè tip viza. E fò m di nou byen, moman sa yo, se sou viza Meksik la m pral baze nan moman sa. Paske mwen menm, m gen Meksik nan de pla men m. M gen Meksik nan de pla men m. Men m potko deside fè videyo sa yo. Jodi a, mwen vini ak videyo sa yo. Fò m di nou byen, youn nan bagay ki fè m potko vini avèk viza Meksik la, se paske gen anpil moun ki yon ti jan inyore travay la. Moman sa, se sou viza Meksik la ke m pral baze. Youn nan bagay pou m kòmanse baze m sou viza Meksik la, ou menm k ap gade videyo a, si w enterese, w ap ekri nan kòmantè, w ap di wi, m enterese, m bezwen viza Meksik la. Epi mwen menm m ap fè videyo, m ap fè tout kalite de viza yo, kòman pou fè demand lan, kòman lè w rive m ap di nou ki jan de kesyon konsil la li menm li pral poze nou. Tout se sa. Se sa k fè, ou menm k ap gade videyo sa, pou w ka jwenn videyo ke, pou w ka jwenn videyo, lòt videyo, ou sipoze rete konekte. Si w pa rete konekte, ou p ap jwenn videyo. Se abòne a paj la yon fason pou w ka toujou jwenn tout videyo paske mwen menm, m gen mesik nan de pla men m, e nou konn sa deja, m ap vini ak tout videyo pou nou. Tchaw, n ap pran yon ti tan ki pa twò long pou tout videyo kòman pou n ka rantre Meksik san pwoblèm.